Mwen kote m ye la, mwen èpòt São Paulo. Nou wè m ap flè. Depi nou wè m ap flè, konnen se lanmou. Sa vle di, si l pa yon manman, konnen se yon madanm. Si l pa yon sè, konnen se yon frè. Li gen dwa yon papa tou. Li gen dwa yon zanmi. Ebyen la, m vin chèche yon moun. Yon moun ki chè, yon moun ki enpòtan. Anfèt, fòk m ta met linèt, wi. Bon, linèt la tèlman vann chè. Fò m mete linèt la, se ke linèt la vann lajan. E, yeah. M vin chèche yon moun la ki trè chè, mezanmi. Trè chè. Men la wè m ak ti malèt mwen, sa vle di m pral fè yon mwa nan otèl. Otèl ki pi chè a ye. Sa vle di la, èske n ta renmen wè moun ke m vin rankontre la jodi a èpòt la? Si n ta renmen wè l, fè m konnen nan yon kòmantè paske m ap kite nou wè. Fòk nou di m avan si n vle wè. Paske depi nou wè m ap flè, konnen gen lanmou. Jodi a la m met kò m deyò, m vin chèche lanmou. Antouka, si n bezwen wè moun nan, kite sa nan yon kòmantè, m ap vin a videyo a pou nou. Fè m konnen, m ap vin a videyo a.